Ka kouman? Yo di manman l e konsa l te. Kot manman l li pran, li pran la? Ay, yo di papa l tou te konn pran chwal. Oh, oh, oh! Ase, ki jan mesye? Sa k gen la menm? Nou poze nou wi, sa k pase menm? A m la frè, m anba pay. Oh, ou vin poze la. Bon, apa m pa wè menm ekipman w sou ou, kote ekipman w menm? E nan lari m ye kounya monchè. E sa k fè m pase lakay la m pa wè w la? M pase lakay la e madanm nan sèlman m toujou wè wi. Oh, oh, e nan lari m ye wi frè. Bon, sa k pase nou menm? Pa di m se kite nou kite non. Fanm nan vye bouzen l ye monchè, m oblije kite l. Kòman? Ou wè e sa k fè m renmen w s on bon nèg. Gad kijan w parèt la, w ap pale avè m la an gigit bourik. Oh, oh, oblije w, oblije w. Se sa nèt. Oblije w, Robert Charles, paske nou pa wè, nou gen lontan nou pa wè. Monchè, fanm nan m oblije kite l. Pale m de li, pale m de li, pale m de li. Tout zanmi m ap di m fanm nan gen bèl bouda, s on bèl fanm. Non men fanm nan anfòm, li gen bon dach, monchè, on bèl fanm konsa, monchè, w pa ka kite fanm nan, monchè, sa k pase menm? Fanm sa s on vomisman, monchè. Gade Robert Charles, mesye. Adja! Robert Charles, ou gentan vin depese madanm nan konsa? Lontan lè m te fèt ap pale a fanm nan, ou konnen manman fanm nan mouri. Yo te konn toujou di a papa l. Yo te konn toujou di m papa l anvan vire te konn ap koupe bourik. Monchè gèlè fanm nan, se kot papa l li pran bagay sa. Se te a gason parèj mwen fanm nan t ap twonpe m, t ap plede fè bouzen. M sezi, m sezi. Sou mwen. Sa pa t ap di anyen non. Se ti mal chen lakay la m vin bare sou vant manzè k ap koupe.